Le secret d'Angel. Angel se yon elèv ki vrèman entèlijan lekòl kote ke li ap fè klas li a. Li se bon zanmi avèk yon demwazèl ki rele Martine. Men de medam sa yo, paran yo pa t twò rich pase sa. Yo te konn al etidye kay yon dam ki rele Elena ki gen de pitit, yon pitit fi, yon pitit gason. Leila avèk Norgens. Norgens se moun ki te pi janti lekòl la, men ki pa t renmen lekòl. Tout pastan li, se te nan telefòn. Leila, nan tout baz, nan tout zanmi se zanmi l. Men, w a konplekse pa w. Nan lekòl la, se fè foto sèlman li pwòp. Ebyen, pral gen yon òganizasyon ki pral vin nan lekòl la, ki rele EEPI, ki sinifi Encadrement aux enfants les plus intelligents. Yo pral chwazi de medam sa yo pou yo kapab al fè yon etid an Frans. Menm kote a, anpil bagay pral pase. Leila pral degaje l pou l kapab tiye de medam sa yo. Ok cheri, men sa n ap fè, wè de medam sa yo, n ap touye yo. Epi, n ap fè yon manmay kay boukan ki ret pi wo lakay la, pou l fèmine lè yo vin nan sal la, se sèl nou pou yo wè. E manman l pral kanpe avèk li pou yo tiye de medam sa yo. La, n ap ba ou pwazon, apre sa, n ap fè w moute kay malfektè ki pi anlè a pou m ka fè w wè lè ou vin nan sal la, e sèl nou pou yo wè. Wouch! E pitit manman w ou ta konnen w pa t ap pa gon plan. E sa l ye cheri? Angel pral konn verite a paske li menm se moun ki pa t ap mouri a men Martine te deja mouri. Ebyen yo ta pral arete papa Angel pou yo di se li menm ki tiye e Martine. Men malerezman Angel pat ka jwenn okenn posiblite pou l te kapab defann papa l, men li te oblije viv kay manman Leïla pou l te kapab jwenn tout sekrè yo pou l te kapab delibere papa l. Le secret d'Angel. Ok, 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 m konprann. Ah, e sa m ap di? Men kisa l ye la menm? N ap touye tenten wi monchè. Kèt mesye. Yow, King, ou pa m bay san malfektè nan tèt ou menm. Bon di kidnapin m pa dakò. Men kounya w di touye menm. Ah monchè menm, m di w m pa nan jan de domèn sa yo menm. Oh oh, pa fè m sa monchè. Ah, ok, m gon sipè plan menm. Ah, pa pale avè m monchè. N ap renmen a medam yo, w ap renmen a youn, m ap renmen a youn. Ou konn medam yo pral an Frans kounya? Lè yo rive an Frans, yo chak ap gon mennaj an Ayiti. Konsa. Non, nou pa ka pa pati menm monchè. Sa bon. Nou pa ka pa pati. Kounya la, chak lè yo gon bagay, yo pa ka pa chonje l. Kounya la, nan sa yo bay la, n ap benefisye ladan l. Sa w panse de sa? Egzak. Sa va mon pote. Ebyen, sa n ap fè menm? N ap swiv. N ap mande jènjan sou nou. Arèt, n ap swiv la medam yo monchè. M panse se sèl sòt ou te sòt lekòl la wi menm. Monchè, poze monchè, pa wè si. Ou konnen m sa. Kilès w ap pran nan medam yo menm? M ap pran toulède monchè. Kèt mesye. Ou mèt kòmanse pale byen, apre w fè w fini mal. Kòman pou fè pran toulède? M ap pran toulède men. Si m koze a youn, youn pa reponn mwen. Lòt la ap reponn mwen menm. Oh oh! Zanmi m men sa w ap fè. Ok. W ap koze a youn, mwen m ap koze a youn. Si ou pa w la, ou poko bon sou li, mwen m bon sou pa m nan, m ap ede w kotize. Men si m poko bon, w ap ede m kotize. Tande zanmi. Bèl plan menm. Ah, ou pa ka fè m sa. Nou toujou gon ekip vye fòk li mete nan tèt. Men mwen, ede a, ede a m gen anvi lage wi. Men ok, an pa nan, kiyès w ap pran? Angel, wi, papa. Men Martine, Sa se pa bon la Martine, Martine, m ap fè men antre nan lòt, sa w panse de sa? Bèl ide. Ok men, ok men. Pa pale men, tout bagay ok. Ok, pa gen pwoblèm sa. Wè Christoo, wè mwen menm, fò m konnen kòman direktè a fè pran 2 ti dam sa yo nan lari. Mwen menm, timoun yo, elèv yo e travay yo travay pou sa. Sa k fè direktè a pran yo la? A, yo t ap toujou pran plis, paske ou wè yo prale an Frans, yo pral etidye, ou bezwen pou yo toujou sonje w, pou yo voye kòb ba ou, w ap toujou pran plis. Ebyen, bon, yo dwe etidye, yo etidye, si yo pa t etidye, ebyen nou etidye konsa tou. Bonswa, medam. Wi, bonswa. Medam, mwen gen yon ti bagay pou m te di nou. Wi, m ap koute w. Jodi a m te al kay direktè lekòl la, yo di m konsa, se Angel ak Martine, se yo menm ki chwazi tèt yo. Se pa yo menm, se pa li menm ki chwazi yo. Si m bezwen nan plas la tou, m ap travay pou m ka reyisi. Ou wè sa m t ap di w la, mami? Ah, men ou pa bezwen di m anyen. Mwen p ap janm kwè se pa gen moun ki ka fè m kwè. Lòt la pa kwè w. Bon, antouka, fò m jwenn avèk Leïla pou m konn kòman Leïla fè aksepte bagay sa, pou m konn kòman Leïla ap fè bagay. Oh, Titi, ou pral chache jwenn a Leïla. Bon, tifi a pa menm zanmi nou menm pou al chache jwenn avè l, ou pa konn jan tifi sa pès. Ah, antouka, sa e pa yon bòn ide. Bon, m pa moute ladan l. Moute anba ou pa, fò m jwenn ak Leïla. Mwen menm pou m konnen ki jan l fè kite bagay sa rive. Enben, antouka, m ale wi. Si nou vle swiv mwen, n a swiv. M ale n a swiv wi. Ou pa lage okenn leson non. Lògens. Lògens wi. Kisa w di m la? Bonswa. Bonswa Martine. Kòman ou ye? M anfòm wi, ou menm? M pa pi mal non. Ou konnen. Ok. Men, ou parèt vrèman bèl wi. Mèsi. Ou menm tou wi. Ok, mèsi. Bon, a pa mal. Ou anfòm ou di? M anfòm wi. Ok. Men ou ka fè ti la sou pou m kanpe vit la? Ok, pa gen pwoblèm. Men mwen wi, kòm ou te di m vini, m pa bezwen vin a Angel menm. Ok. Martine! Ah, sa se Konfyans. Bonswa. Bonswa, Konfyans. Poukisa w fè m sa? Yon sipriz, wi. Martine, èske w konnen m pa t ka fè m ti bò devan tout elèv yo pou sa ki te pase lekòl la? Ebyen, mèsi. Martine, ou vrèman bèl jodi a, wi. Mèsi, ou menm tou. Men anplis, ou te di m ou bezwen m. Men mwen wi, sa w ap di m ankò? Martine, gen yon bagay pou m te di w. M ap tande w. Lògin, ou pa ka fouti tande m? Ou pa wè m ap di w? Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan. Madanm ou di ban m telefòn nan. Si w pa ban m li, li p ap bon m avè w non. Ban m telefòn nan. Ou di ban m telefòn nan wi. Ban m li. Fò w tande m avan, sinon m p ap ba ou. Tande m avan. Arèt! Tande m. Leïla, sa k pase konsa? Ba ti gason telefòn li. Ou konnen Norlens depi l ap jwe sou telefòn li, li pa enpeche nou pran telefòn li. Sa k pase konsa? Esplike. Manman ban m esplike ou. M ap tande w wi. Kòm ou te di m pa vin avèk Angel, men mwen wi. Waw! Kote a gen solèy, ou ka fè yon ti deplase vini kenbe la pito? Ok. Bon, Martine, pou byen di w, rezon ki fè m rele w e ba w randevou jodi a, se pou m te ka felisite w de sa k te pase lekòl la. Bon, m felisite w de kouraj ou. M vrèman remèsye w. E m ap toujou di w kenbe la, pa lage, pou ke se swa fè pou w ka gon bon demen, pou w ka rive nan sa w bezwen rive a, ok? Ok, mèsi wi, m dakò sa w di a wi. Men ou menm tou fò w fokis sou etid la plis tou tande, pou w ka reyisi nan lavi menm jan avè m tande. Non, lekòl la, ou konnen mwen te pi fò ladan l. Men se yon ti bagay ki rive tou frè, ou konnen. Ah, fò w pa lage menm non baz, paske w konnen e lekòl la k ap fè w tout sa w bezwen. Angel, m felisite w pou de timoun ou pral jwenn Frans yo ou patisipe ladan. Mèsi, ou te di m sa deja. Se pou sa w te rele m nan? Non, m gen yon pawòl pou m di w. Ebyen di m non. Angel. Konfyans. Angel. Konfyans. Angel. Konfyans. Si w gen yon bagay pou di m, di m li. Angel. Wi, Konfyans. Bon Marco, ou te di m ou bezwen m, e ou konnen m pa janm mache san Angel e Angel ki zanmi m. Kòm ou di m bezwen m menm mwen, men m p ap twò rete non paske m gen de twa bagay m pou m fè. Bon, ok Martine. Rezon ki fè m rele w jodi an, ki fè m di w ke mwen bezwen w, se paske m te vle felisite w de efò e E kisa? Sa w gen? Ok. Sa fè lontan ke m te gen yon bagay pou m te di w tou. Ebyen Marco, si w te gen yon bagay pou di m, di m li. Ok Martine. Mwen pa pral pase nan 4 chimen ansanm avè w. Mwen prale dwat o bi. Leïla wi, sa k pase? Se ou m ap tann, ou pale avè m nan. Sa k pase? Manman, si m eksplike w sa Lòdens gen avè m nan, ou p ap fache? M ap tande w wi, pale non, sa depan. Leïla vini, avanse, vin kote m. Vin chita la. Ou gon bagay pou di m ou pa ka di m li, ou timid. Sa k pase? Kounye a ou pa alèz avè m ankò? Ou pa konnen m konn tout sekrè w, tout sa w konn ap fè m konnen, sa k pase? Pale ak manman w. Cheri ou mèt pale, manman w pa ka fache. Nenpòt sa w gen pou di l la ou mèt di li. Sa k pase? Bon, Angel, m pa t ap di w anyen. M pa t ap di w anyen. Pou sa sèlman w te rele m nan? Wi, se pou sa wi. M pa t ap di w anyen. Ebyen ok. Men m pa kwè e pou yon senp bagay konsa w te rele m? Non, non, m pa t ap di w anyen. E pou sa m te rele w. M pa t ap di w anyen non. Ebyen ok. Ok. Orevwa. Orevwa tou. Bye bye. Bon sou manzè a. Fè pòz mwen wi kòm. M pa jan tankou m pa ta ka pa bon sou li. Byen pale la. Ok, m bon sou fanm nan. M al chache Marco pou m di m bon sou fanm nan frè m. Sa pa fè youn toujou. M ale. Ok Martine. Ou konnen a chak fwa ke m lekòl lan, ou konn mwen pa ka swiv. Ou konn mwen pa ka etidye. Anplis se ou k fè m pa ka fè nòt lekòl la. Bon, pou byen di w m pa pral pase lwen ansanm avè w. Martine mwen renmen w. Ah! Wi Martine mwen renmen w. Mwen prè pou m resevwa tout sa ke w di m, menm si sa dwòl. Mwen renmen w Martine. Bon Marco, ou konnen m maledve nan atis la. Non m pa konnen ke w maledve. Men, m jis pa t potko jwenn okazyon pou m te fè sa e pou m te di w ke mwen renmen w.